hello, hello, bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo sa. Se Bella Wendy Amone ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo e mwen salye tout nouvo abòne mwen yo. Ou menm tou ki pral tonbe sou chanèl sa pou yon premyè fwa, yon gran salitasyon espesyal pou ou. Nou tout ki toujou ap pataje videyo m yo tout kote, mwen pa gen mo pou m di nou mèsi. Mwen vrèman, vrèman remèsye nou, mwen pa gen mo pou m di nou mèsi. Paske nou vrèman ede m ansanm avèk travay ke m ap fè a, ok? Mwen swete ou menm tou ki toujou ap gade videyo m yo ki pa janm abòne, mwen espere ke ou fè sa, ke ou p ap regrèt. Paske sou chanèl sa w ap jwenn anpil, anpil, anpil bagay, ok? Ke ou p ap regrèt ke ou te abòne. Mwen vrèman, vrèman voye gwo big up pou tout moun ki toujou ap ede m pataje videyo m yo, paske mwen pa gen mo pou m di nou mèsi, paske nou ede m anpil ansanm avèk travay ke m ap fè a. Paske mwen pa gen mo pou m di nou mèsi. Paske si te gen yon bagay ki te plis ke mèsi an, se li menm mwen t ap itilize pou m mete nan plas mèsi an. Men m pa konn kisa pou m mete an plis ke mèsi an. Mwen vrèman, vrèman koube m byen ba pou m ban nou anpil respè pou sipò nou. Ok, guys. Videyo mwen vini ansanm avè l jodi an, guys, se yon videyo ki trè, trè senp, ki pa gen kenn konplikasyon ladan l. Tomat, nou tout konnen nou ka jwenn tomat tout kote, se pou vizaj nou. Nou konnen vizaj nou se paspò nou, se idantite nou. Li reprezante anpil bagay pou nou. Depi w wè vizaj la gen bouton, vizaj la pa clean, li pa bèl, nou p ap santi nou alèz. Paske mwen menm, depi w wè m gen yon grenn bouton nan figi m, mwen santi m gen pwoblèm. M kouri al fè resèt mwen rapid. Paske mwen renmen lè vizaj mwen sen, lè vizaj mwen pur. Li pa gen kenn bagay ladan l, kenn vye bagay. E menm lè vizaj mwen toujou clean, toujou bèl, mwen pa neglije fè fasyal mwen, guys. Paske menm jan tankou la, pa egzanp, menm lè w pa gen enfeksyon, ou fè te pou enfeksyon, se menm jan tou vizaj ou, ou menm lè w pa gen bouton, ou sipoze toujou clean li, menm jan w clean pati entim ou, ou sipoze clean li tou, ok? Nou konnen tomat n ap jwenn li nan tout peyi. Paske fòk tomat tout kote. Kijan w pral fè l? Mwen pa menm bezwen koupe sa, paske m te gentan kòmanse sèvi ansanm avèk sa. Tomat bon pou fè manje, guys, men konsa tou li bon pou lòt bagay toujou. Ok, se pa sèlman manje, se pa sèlman salad, e pa sèlman lòt bagay sa yo, men li vrèman bon. Kijan w pral fè? W ap pran tomat jan nou konn koupe l tou won pou nou manje a, an wondèl lan. W ap jis koupe l konsa, pa m nan pa tou won, rezon mwen te gentan sèvi avèk grenn sa, mwen pase l plizyè fwa. Li rete bout sa, m pa wè rezon pou m al koupe youn pou m fè gaspiyay. Ok, w ap jis pran tomat lan, w ap koupe l an wondèl. Ok, guys, an wondèl. Ou fin retire tèt lan epi w koupe l tou won, menm jan w t ap prepare salad ou pou manje. Epi w ap jis pran l, ou pa bezwen nan fè anyen ansanm avè l. W ap jis pran l epi w pase l. Ou pase l nan vizaj ou. Vrèman bon, guys. Gen anpil bagay n ap sèvi lakay nou ke nou pa konnen si yo bon pou yon lòt bagay, poutan yo bon. Paske tomat la gen kalori ladan l k ap vrèman clean ou. Ok? Si toutfwa ou pa gen, ou gen siwo myèl, ou ka jis ajoute yon ti siwo myèl ladan l. Menm jan m te fè pou po fig lan. Nou sonje, m pa konnen si nou wè videyo ke m fè pou po fig lan, mwen gen yon videyo po fig sou chanèl mwen. Paske anyen pa jete nan vi sa, guys. Tout bagay nou fin manje, po yo, gen anpil po bagay ki itil nou. Gen po ki pa itil, men gen anpil po bagay ki itil nou. Egzanp, po zoranj, po sitwon, tout bagay sa yo itil. Se menm jan m te fè l pou po fig lan avèk siwo myèl lan. Li vrèman bon, guys. Fasyal sa vrèman bon anpil. Se menm jan tou ka jis pran tomat la epi w ajoute yon ti siwo myèl ladan l epi w pase l. Paske nou konn siwo myèl la vrèman bon pou vizaj nou. Li bon pou anpil bagay epi w jis pase l. Lè w fin vide ti siwo myèl la, w byen grate l, ou bat ou bagay li avèk kouto. Nou konn tomat la se yon bagay ki gen dlo ladan l. Pa bagay li twòp pou l pa kraze, men jis bay ti masaj pou nou ka fè siwo myèl la byen penetre ladan l. Epi w ap jis pase l nan vizaj ou. Epi w ap kite l pou 15 a 20 minit. Si w pa gen tan, si w gen tan, ou ka kite l fè 30 minit tou. Epi apre, ou rinse l. Ok, guys. Si toutfwa w gen siwo myèl, ou fè l ak siwo myèl la. Ou pa gen siwo myèl la tou, ou ka fè l konsa. Men m konseye nou fè l ak siwo myèl la. L ap ede w plis, l ap fè sa l gen pou l fè a pi rapid, ok? Paske l ap vrèman clean ou. Ok, pa bliye ke. Mwen renmen nou anpil. Pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Pou moun ki gen bouton nan vizaj yo ka wè l. Paske pa gon moun k ap renmen lè l gen bouton nan vizaj li. Tout moun renmen lè vizaj li bèl, lè vizaj li pwòp, lè vizaj li byen sen, san bouton ladan l. Pa bliye pataje l pou plis moun ka wè l. Moun k ap soufri konsa ka wè l. N ap wè nan yon lòt videyo. Epi lè nou pataje l tou, m ap pote plis videyo pou nou, ok? M ap pote plis videyo pou nou. Pa bliye abòne, pataje, like, kòmante. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!